Hello fanatik Ziggy Tog yo, depi nou wè m la, nou deja konn poukisa m ye la. Jodi a la m vin la pou m mande nou yon senp ti sèvis. N ap tape Nèg chemiz wouj la 509. Nou rive sou chanèl sa, n ap jwenn mwen, n ap jwenn Talk Shop, n ap jwenn Bèl Chenèt, n ap jwenn Ti Lari. E don't forget tou, ou pral jwenn Bèl Prestans tou. Al abòne avèk chanèl la pou mwen tande timoun, di se Ziggy Tog ki voye nou. Mezanmi fanatik yo, jan nou tande Ziggy Tog di nou an, mezanmi, pa lòt kote l ye, se nèg chemiz wouj lan, 509. Al abòne, ou pap regrèt. Al abòne tande timoun. Ale! What? Langèt, gad yon bann vye mayengwen mesye. Mayengwen sa yo fin avè m nèt wi. Oh oh. Mesye, Ayiti sa. Lè se pa bandi se mayengwen yo fè. Cheri, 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 ou menm nèg sa tout jounen wap dòmi pran pòz tòg ou. Rete, gad on. Chita la ou pap regle anyen. Gad on salte mesye, kote fanm sa soti? Jodi a dènye jou, dènye jou, dènye jou depi ou pa chache yon bagay pou fèmen rad ou cheri. Mwen menm m pral chache yon lòt nèg mwen menm. Ou wè fanm tankou m ka ret sou kont ou? On on, gad on, mesye gad on salte mesye. Kisa k pran fanm sa la jodi a? Kisa k pran w la? Cheri al chache yon bagay pou fè. Depi w pa jwe, depi w pa ka al travay, ale. Ok, ale, m pap ka ret sou kont ou. Bon, a pa l vid, ou kite, a pa w pot valiz la ban mwen vit, tout bagay mwen toujou anndan wi. Wi, se pòz tòg ou w ap pran, mete w deyò. Kòmsi, anben, lè w mete m deyò a kote m prale? M pa konnen, men mennen. Men wout la. Men wout la. M pa konprann ou non mwen menm. Men wout la. Shawty, e kay sa, se ou k te fè l? Fon ti leve, fon ti leve. Kote m prale m ap fon ti leve a? Men cheri. Ok, pran wout la. Rete. Tout jounen w chita la son tòg, tòg, tòg san rete. Ou mèt al chache yon travay pou fè. Si w pa ka chache yon travay pou fè cheri m ap pran yon lòt nèg. Langèt mesye. Kat kote song la vin chalè mesye. Shawty ap fout mwen deyò mesye l di m si m pa chache travay m fè l ap pran lòt nèg sou mwen. Eyy bagay yo konplike nan men tòg la wi. Franchman bagay yo konplike wi. Rete. Antoulèka. M ta rele nèg bèl prestans lan. Poutèt ti badman mwen an ap file pitit ti nyès li a, li gen pwoblèm avè m wi. Li gen pwoblèm avè m poutèt ti badman wi k ap file ti nyès li a. Mesye oo. Antoulèka, m pral chache kote m wè a bèl prestans. Kit li asepte m li pa asepte m, m pral rive sou li. Ye, on bagay konsa l ye. Ziggy Tog di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Yo papa, sa chita la fè la? Oh, ti badman! E nou li ye wi. Bon, wi ti badman, kote w te ye la? Ou t al anba ki bò? Ah, ti badman sonje m di w. Pa al ka bèl prestans non. Bèl prestans ap touye w pou Melissa wi. Ou pa al ka bèl prestans? Ah, e sa l ye, e sa l ye, wi pitit gason m. Yeah. Bon papa, sa w chita la fè la papa? Ti badman, sa w konnen? E manman w lan wi ki mete m deyò. Poukisa papa? Oh m tande wi tòg, fo tòg la al travay, oh m chita lakay tout jounen grate santi m pap travay. E sa manman m ap di la papa? Tòg konn travay papa. Pitit gason m wi e vre wi. Wi manman w ap chalè. L ap chalè wi. Papa, jan m wè la gen nonm mawozo papa. Rete! Ki jan m mawozo a? Paske mwen e sèl manman m genyen, papa. Paske e sèl manman m genyen. Mwen menm, m gen de chòl. Kisa? De chòl ou genyen, ti batman? Wi. Langit! Ti batman, de chòl wi. Wi. Ah, monchè. Bon, an palan de sa, genlè m se yon bon mawozo vre wi. Oh, pou ti batman gen de fanm, e mwen menm yon sèl la m genyen. Ah, ti batman. Antouka, ti batman, pa rele papa w mawozo ankò tande. Ou mèt ale. Alèz. Mesye wo, ou konnen m byen sonje bèl prestans. Menm ke bèl prestans, nou pa zanmi. Poutèt ti badman a Melissa, men m byen sonje misye wi. M gentan wè m pa ka viv san bèl prestans non. Men antoulèka bèl prestans la fòkè wi. De timoun ap jwe, l ap fè jalou pou ti nyès li a. Antoulèka, fò m wè a bèl prestans jodi a pou m esplike l Chòli a mete m deyò si l p ap asèpte m lakay li. Shit! M santi m dezole wi man. Depi avan yè man, Ziggy Talk pa byen avèm, m santi m paka viv san misye non man. Men misye fòkè twòp, ou paka gen yon timoun lakay ou, yon ti jèn bouk kabrit lakay ou, konsa pou m kite w fin ap fin bay ti pitit mwen an, ti timoun sa. E sou kont mwen, e sou kont mwen, paran l mouri kite l nan men m mezanmi, èske m ka kite l nan men ti pou ti vagabon an fin defilfare l ban mwen? On bèl prestans, avan w te la a. M te la wi, sa k genyen? Prestans monchè, m te byen bezwen w wi. Bèl prestans. Ou pa konn jodi a? Non. Ah, bèl prestans monchè. Bèl prestans. Lè byen derespektan. Ou sanwont wi ou menm, jenn gason ou ye ou sanwont konsa. Bèl prestans monchè. E boul grenn dwat mwen ye monchè. Nou pa ka gen pwoblèm pou timoun. Timoun pa ka mete nou nan pwoblèm bèl prestans. Bèl prestans, m te byen bezwen w. Bèl prestans, fò nou bay respè a, hein. Bèl prestans. Yep, yep. E nou l ye wi. E nou l ye. Alèz. Bèl prestans, m te manke w wi. Ou te manke m tou wi. Ah, bèl prestans. Ou konnen mwen avè w nou pa ka pa byen, epi w ap fè m yon seri de bagay. Pwoblèm gen avè w la, ou pa bay timoun lòd, ou se yon granmoun dèyè glen. Ou kite dèyè glen. Bèl prestans. Si w vle mwen avè w ret zanmi, fò w kite dèyè glen. Bèl prestans. M gon ti badman lakay mwen. Ou gon ti femèl kabrit, sa vle di m gon ti bouk kabrit, ou gon femèl kabrit. Fòk ou atann a sa, sa vle di ti bouk kabrit m ap vin manje zèb lakay ou. Ou ka konprann sa, bèl prestans. Ou tounen a pawòl sa ankò? Ki jan m tounen a pawòl sa ankò a? M ale, m prale. Non, nou kite, nou pa ka nan pwoblèm. Bèl prestans, m te byen bezwen w. Monchè, patnè w gen pwoblèm. Chòli a mete m deyò wi bèl prestans. Sa w di m la a? Chòli a di m pou m mete m deyò, pou m al chache travay. Si m pa jwenn yon travay bò demen si Dye vle, li pran yon lòt nèg sou mwen wi. Sa fanm sa ap di la li menm? Sa Chòli sa ap di la a? Chòli a egzajere wi. Li konn tò konn travay. Epi sa k pi mal la ankò, ti badman parèt sou mwen li di m mawozo paske m gen yon sèl fanm wi. Epi w wè fanm nan ap chalè wi. Ak rezon wi. Tò pa konn gen yon sèl fanm non. Yon mawozo a. Mawozo ye. M ap jwe tòg fidèl w ap di m mawozo. Tòg pa konn fidèl. Ou konn sa ti badman di m oh l gen de wi Chòli. Kiyès sa ou gen la? M pa konnen Melissa genlè youn wi. Li pa di m Melissa e jwe m ap jwe e jwe m ap jwe. Ou konnen mwen si w vle m zanmi avè w lè w ap pale avè m evite site non tifi an tande. E de timoun e de timoun yo ye. Non, non, non. Ebyen kounya sa w konte fè la? Ou konte al lakay la? Ou pral fè 3 jou lakay la? Monchè m. Fanm sa pa ka kite w non. Li pa ka kite m? Li pa ka kite w. Wi. L ap rale moulen. E vre? M pral avè w lakay la, l ap vin dèyè w lakay la. E vre? An mwen ale non. N ap pa yon vaz pi sen pou li. Se bèl prestans. E nou li ye vre wi. Alèz. Ann ale bèl prestans. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. Chen tonton Melissa met chalè Melissa maten. Tonton m mèt ap chalè, ti bat ban m ap fè l lakay la al manje gwo mèsi. Yo cho ale, yo pa gen tòg kanpe la. Kot tòg la? M gade anwo, m gade anba, m pa wè tòg non. Kòman pa sa ye? Pa gen kèk manman vo lage nan pal mwen lajan. Ann al lakay la non. Monchè, jan m di w sa bèl prestasyon nèg rizant mwen. Monchè, m pa ka rete san m pa zanmi w. Monchè, m te manke w, monchè. An non tenten. Ti Badman, kanpe la. Sa k fout genyen? Ye ti Badman, ye ti Badman. Hein, sa k fout genyen? Wi, se mwen k fout lage l menm. Don't talk to me. Don't talk to me. Don't talk to me, e mwen k fout lage l menm. Men kòm fanm ou an mete w deyò, ou ale tande. Ye ti Badman. Ann ale ti Badman. Ti Badman, fout misye yon kout pye, ti Badman. Yes, ti Badman, ann ale. Yes. Ah, frekan, ah, vin de lwen. Bon, antouka, ti Badman, m pa gen kote m rete, non. E de chantè pale. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se Ziggy Tòg ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl lè sèl lè vin pou tout on nasyon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy Tòg met chalè tout kote, tout kote l met gete sa ki tris.